òganize yon seyans travay jodi ak direktè jeneral polis nasyonal la, direktè DCPJ epi direktè depatmantal Lwès polis lan sou sitiyasyon sekirite nan peyi a. Prezidan komisyon an, ki se senatè Lwès Jean Renel Senatus, fè konnen direktè jeneral polis nasyonal la, Michel-Ange Gédéon, nan seyans travay sa a, di enfòmasyon ki ap sikile sou enplikasyon yon senatè, nou sot tande l, se Gracia Delva, nan ka kidnapin, nou sot tande n pale de sa toutalè a, konfime a 98 pousan. Se sa l di direktè jeneral polis lan di. Selon senatè Lwès lan, nan dosye kidnapin nan, gen jij nan tribinal premyè enstans Pòtoprens ki sou li ak yon jij tribinal premyè enstans Senmak k ap travay sou menm dosye a. Daprè senatè Senatus, dosye sa pral kreye yon gwo presedan nan sistèm jistis ayisyen. Sa vle di se yon bagay yo pa konn wè ki pral fèt pou la premyè fwa. Prezidan komisyon jistis, sekirite ak defans nasyonal lan, senatè Jean Renel Senatus fè konnen direktè jeneral polis lan di chèf gang Arnel J. deja kite lopital la, kounye la l ap reponn kesyon DCPJ. E li konfime tou DEA ki se yon ajans amerikèn k ap batay kont kesyon trafik dwòg, deja tande chèf gang Vilaj de Dye ak Machan Desalin nan. Senatè Senatus fè konnen nan rankont ak direktè jeneral polis nasyonal la, li anonse divès inite nan PNH lan e prezan nan mache Kwabosal nan kad yon plan pou pèmèt lapè retounen nan zòn sa pou machann yo kapab vin mennen aktivite biznis yo nan pi gwo mache ki genyen nan kapital la. N ap tande Senatè Jean Renel Senatus nan mikwo Vilner Joseph. Fòk nou di w sou kesyon sekiritè peyi a, lapolis la di nou anpil efò ap fèt pou yo asenir sekiritèman le peyi. Tan ta Pòtoprens pou yo rive Latibonit, genyen yon pè ki kapab parèt aparant, men gen yon bon kalm nan kesyon sekirite a ki ap avanse. Sou kesyon mache Kwadèbosal la, direksyon polis la fè nou mete nou ba nou garanti ke tout bagay ap rantre dan lòd e yo kòmanse rantre dan lòd. Li fè n konnen ke gen dè zinite espesyalize, donk SWAT, ki nan Kwadèbosal kounye la a e ke yo gentan menm kòmanse fè operasyon, gen anpil zam ke yo kòmanse sezi e machann yo kòmanse twouve yo plizoumwen sekirize. Nou sèlman mande yo pou yo kontinye avèk lanse sa a pou n pa kite mesye yo repran lari a. Sou nonb de polisye ki mouri ki te 25 nan debi mwa a, li pase a 27 jodi a. Nou pale avèk sou dosye Ti Je a, li di nou ke lajistis la li deja sezi de dosye Ti Je a, li voye 19 moun ale bay pakè a e ke 19 moun sa yo, yo an yap mentnan yap enstwi dosye a pou yo kapab al konnen sò yo. Li pale nou de kestyon Arnel Joseph, li di nou eta de sante Arnel stab, l te ye anvan seyans de travay la te kòmanse. Li te di nou an ke Arnel te sur le point pou l egzeyate. E avan menm seyans travay la fini, li ban nou enfòmasyon ki di Arnel est actuellement à la DCPJ en train de répondre aux questions de la police judiciaire, sa vle di Arnel li egzeyate, plus de peur pou moun ki te di pye l te koupe etc li te ka mouri, li egzeyate. Mentnan nou te wè avèk DG a èske gen lòt otorite nan koperasyon polisyè ki tande Arnel, li di m wi, DEA te vizite Arnel. Nou te bezwen konnen èske te gen machin ke yo te konfiske ou arete lors de l'arrestation de Arnel e konbyen moun yo arete. Li reponn non pa gen machin, 2 moun ki te Arnel avèk Arnel yo te deyò lòske entèvansyon t ap fèt, donk pa gen moun ke yo rive arete. Lè nou rantre avèk DCP avèk responsab polis yo sou atik ke Le Nouvelliste pibliye maten an ki gen awè ak yon afè kidnaping e ladann yo di gen yon senatè ki ta enplike, pou l ta verifye pou nou, pou l ta otantifye enfòmasyon sa a, li reponn enfòmasyon an otantifye a 98 pousan. Li kite 2 pousan, sof ladan l li di genyen dosye sa a sanse pataje, genyen 4 moun ke tribinal de premyè enstans Pòtoprens ap tande, gen 5 lòt moun tribinal de premyè enstans de Sen Mak ap tande. Sa fè 9 moun k ap odisyone nan kad yon menm afè pa 2 jiridiksyon diferan. Donk sa ke nou menm nou panse o nivo komisyon an ki pral kreye yon presedan. E anfen, nou rann nou kont ke lapolis la ap kontinye travay. Nou rann nou kont ke gen anpil efò k ap fèt an depi de mèg mwayen ki genyen yo. Nou ankouraje e pwodige de konsèy a otorite polisyè yo pou yo kontinye travay pou pèmèt lasekirite kapab tounen anndan peyi a. Direktè polis la di nou te genyen efektivman yè yon tantativ pou yo te sezi yon kamyon sou Bisantnè la nan zòn Vilaj de Dye. Ke lapolis la te met tout lè mwayen ke l genyen a dispozisyon l deyò pou l te kapab bloke aksyon an e pran kontwòl kamyon an. Se don l fè. Pou senatè nou ap site nan kad dosye yo, sa depasse la compétence de ma commission. Il y a un rapport qui a été rendu, il y a des dossiers en cours dans la justice, il y a des promesses qui sont faites par le directeur général de la police que demain, l ap voye dosye rapò ke l te deja achemine bay pakè yo, y ap voye kopi ban nou. Nous autres, au niveau de la commission, n ap tann kopi yo pou nou kapab chita sou yo e pou nou wè ki fòm de rekòmandasyon nou kapab fè a Asanble senatè yo. Senatè Jean Renel Senatus, prezidan komisyon jistis, sekirite ak defans nasyonal, nan mikwo Vilner Joseph. Deklarasyon sa, direktè egzekitif rnddh la, mesye Pierre Esperance fè nan mikwo nou, yon veritab revelasyon.